Yo yo sak pase, byenvini sou chanèl Big Da Studio an. Jodi an nou vin pale w de rapè ameriken sa ki tranble yon vil pandan l tap jwe yon konsè. Se bagay tèt chaje. Si w fenk dekouvri chanèl lan, nap envite w abòne epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo nou yo. Ann ale. Travis Scott nan bon non l ki se Jacques Bermon Wester Junior, fèt 30 jen 1991 nan vil Houston nan Texas, kote li grandi epi pèse nan mizik depi nan ane 2009. Li kolabore ak anpil gwo non nan mizik. Rapè sa rekonèt nan tout mond lan pou stil mizik li fè yo ki cho epi fason li jwe pwogram li. An 2018, li te soti pi gwo albòm nan karyè l ki te rele Astroworld. Li te vann plis pase 537 mil kopi depi nan premye semèn nan. Atis lan pa t ka jwe pwogram akoz de pwoblèm espas paske te gen twòp fanatik ki te anvi asiste a konsè l yo. Ebyen se nan avril 2020 atis lan ta pral fè yon kolaborasyon ak pwogram jwèt ki rele Fortnite pou li te ka fè kèk pwogram vityèl an kolaborasyon avèk yo, kote te gen plis pase 27 milyon moun ki te asiste a konsè sa yo. Nan menm ane a, nan mwa novanm, atis la te deside monte stage pou fè piblik la plezi nan yon festival li te fè nan vil natal li ki te rele Festival Astroworld, kote te gen plis pase 10 moun ki te mouri e plis pase 300 moun te blese akoz te gen twòp moun nan pwogram lan epi vibe lan te twò wo, te arive gen bouskilad. Gen anpil moun ki t ap di se djab atis lan ki fè moun yo mouri. Fanmi viktim yo te depoze plent pou atis lan, gwo ankèt te louvri sou dosye sa a, otorite yo te entèdi atis lan jwe jiskaske yo fin ankete. Depi apre sa, misye pa janm monte yon sèn ankò. Se nan fen 2022 a yo vin blanchi non atis lan, otorite yo fè konnen li pa gen kenn rapò ak moun ki mouri yo. Yon lòt fwa ankò, misye pwouve tout moun ke se li menm ki mèt domèn nan zafè pèfòme pandan l t al jwe yon konsè 7 jiyè ki sot pase la a nan nò Itali, nan yon espas ki rele Ardent devan plis pase 80 mil moun. Atis lan t ap pèfòme tout gwo hit li yo devan yon piblik ki fou tèlman yo t ap enjoy. Yo te tèlman ap pran plezi yo, yo te menm arive fè kwè misye pwovoke yon tranblemandetè. Biwo ponpye nan vil lan te resevwa plizyè apèl moun ki rete nan zòn kote pwogram lan t ap fèt lan ki t ap di yo santi tè a t ap tranble. Epi, medya nan peyi Itali ta kouri pibliye sa nan tout peyi a di Travis Scott te fè tè a tranble pandan l t ap jwe. Fè m konnen nan kòmantè a ki atis ameriken ou panse ki ka rivalize misye sou sèn.